ap mache fè djòlè di ou sesi ou sela. Yo, wè si m te gen bagay nan men m la, m t ap mete bagay nan men w. Ou t ap met bagay nan men m. Ou fin jwenn travay ou konn yo t ap met bagay nan men m. Ki kaka misye ap di la, m jwenn travay. Ou pa bezwen peye mwen. Ki travay m jwenn? Ou pa bezwen peye mwen, m ap touche jan m vle a. Yo, bòs, ban m di w. Ou pa bezwen peye m, m ap touche jan m vle a. Ban m pale. Panse m pa t gen avni. Kite m pou yon vye dyaspora. Panse w te fè m abi. Fò t ale pou m te jwenn moun pa m nan. Kounya bagay yo chanje. Bondye fè m gras. Rèv mwen reyalize. Kounya m ap byen pase. Ou vin regrèt ou te kite m. Avè mwen viv vin pwofite. Tann mwen. Konbyen jou m te ba w pou te kite kay sa? 3 jou, men mwen, lè m vle m ap kite kay la. Lè w vle w ap kite kay la? Ou ka kite kay la de pye devan. Epi Ou ka kite kay la de pye devan. Ou wè si m te ka antre la, m t ap fout ou 3 kalòt. 3 kalòt. Si w pa ka jwenn ou, w ap pale. Manje sè l la, l ap manje papa, l ap manje pitit. M ap swiv kòman bagay yo. Sèlman, mwen menm m ap pral nan antèman yo tout. Ak rad wouj m ap prale. Ou wè, ban m di w, ou ban m 3 jou pou m kite kay la. Ou wè kay sa, se mwen menm, se mwen menm ki pral dirije l, se mwen menm ki pral mèt li. Ou wè lè m mèt li, menm pye w p ap ka mete la. Se pa di se anndan w ap ka antre. Hehey! Se ran w sa, Tisina? Wi. Kounya la koko w ka pran kay, se ran w sa, Tisina? Ou wè tonnè kraze m m ap retounen la ankò, m pale w. Ou wè mwen menm, mwen menm w ap gade la mwen menm. Se kafou m ye. Obli ka w fò w janbe. Nenpòt kote w prale a fò w janbe m, se kafou m ye. Orevwa.